M ap pral di nou yon bagay la ki fò. Sa premye fwa m ap di l. Kisa k motive m vin fè show gogo a, vin fè show live la? M ap tou di nou sa. Mwen gen Guy Wewe, ki se yon jèn ki soti nan Nòdwès. Misye se Basen Ble. Mwen avè l nou te gen bon relasyon. Nou youn te konn rele lòt. Epi, yon lè, bon, avan, lè m ap ban nou sa kòm istwa, m te konn fè yon emisyon varyete chak 8 è, 10 è sou yon radyo k rele Dari FM Pòdepè. Aprè 2010, Guy Wewe tande m ap fè yon emisyon. Guy Wewe deplase an pèsòn pou l vini nan stidyo Dari FM nan pou l wè èske se yon jèn Pòdepè k ap fè cho sa. Èske m imen? Èske se yon imen? M di Guy Wewe ou mèt touche m, mwen s on imen, si w panse se pa mwen k ap fè show a ou mèt chita pou jous show a fini swiv mwen. E Guy Wewe chita nan stidyo a, li swiv mwen, li wè se mwen ki ap fè show a. Aprè sa, mwen avèk Guy Wewe nou fè echanj de nimewo, nou kenbe kontak. Lè sa misye te nan Planèt, kòman radyo sa rele? Planèt Kreyòl. Ok nan Pòtoprens, yo vin, misye vin pa nan Planèt Kreyòl ankò, misye Pòtoprens. Kounye a m vin kite Dayè FM al nan kontak, m pran Guy, Guy Wewe vin sèvi tankou se yon patnè pou mwen, yon korespondan, kòmsi lè m bezwen enfòmasyon sou konpa dirèk la nan Pòtoprens, se misye ki rele ki bay enfòmasyon nan cho m nan. Mwen avèk misye gen bon lyen. Lè misye vin nan Vizyon 2000 ankò, m ap felisite l, m di a brother, bon bagay w ap pase. Kote Guy Wewe pral montre m li chanje avè m, L al jere yon bagay kapital ke m pa t gen ankenn pwoblèm avè l. Lè misye ap fè yon show konsa, lè sa albòm Klass la fenk sòti, m gentan fè entèvyou avèk Maestro Richie, m gentan fè entèvyou avèk Pipo. M gentan fè l avèk tou lè de. De bèl entèvyou. Sa vle di m gen lèzenfòmasyon kil fo de albòm nan. M ap pale de albòm Fè l vini avan. M tande Guy Wewe ap fè yon emisyon epi misye ap poze tèt li kesyon pou l ap mande kisa kisa yo di. Or Maestro Richie ak Pipo te gentan di m li. Kounye a la misye ouvri lin nan pou yon seri de animatè Okap rele pou ba l enfòmasyon. Nèg yo pa konn enfòmasyon. Mwen ekri Guy Wewe an prive pou m di Guy Wewe konsa, m gen enfòmasyon yo brother, m ap rele pou w pran m pou m pale sou Vizyon 2000 pou m ba w enfòmasyon an. Guy Wewe te kòmanse salye m, li te kòmanse pale avè m, lè m mande l pou fè sa, misye pa reponn mesaj mwen, li pa pran apèl mwen. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay ki pral motive m pou m vin fè live nan show ap di a, se Guy Wewe ki motive m fè sa. Mwen di nou sa pou la premyè fwa. Guy Wewe vin Pòdepè. Li vin kouvri yon evènman nan yon klèb ki rele Randevou. Kounye a la, malgre misye te gentan fè m wont lan lè l te nan Vizyon 2000, m pa gen pwoblèm avè l, m rele Guy Wewe m di, a ou nan vil la papa? M nan Magnitude lan la a, radyo m se radyo w, si w vle ou ka vin anime. Epi, Guy Wewe di, m pa konprann sa w ap di m nan la non man. M di, kòman sa? Mwen se travay m vin travay men ou pa ka ap envite m pou m vin nan show. Se travay m vin travay. Kòman w fè rele m pou m vin nan show w la? Guy Wewe reponn mwen konsa. Depi lè Guy Wewe fin reponn mwen konsa, m di, si Guy Wewe te ka deplase pou l vin nan studio, li tande m ap travay, li vin nan studio pou l wè èske m imen, tèlman m ap byen fè emisyon m, jounen jòdi a, paske Guy Wewe Pòtoprens, mwen Pòdepè, Guy Wewe pa ka konprann pou l ap imilye m konsa.